Wi, nou tounen ankò e pou nou ka pale w osijè de plis bagay ke nou genyen nan liv Apokalips la. Now, nou te pale de otè, an nou pale de enfòmasyon jeneral avèk anviwònman liv a Revelasyon an. Revelasyon kòmanse ak Jan, nou te di w sa deja, dènye apot ki te siviv ak yon nonm ki te vin granmoun nan egzil sou yon lil nou rele de Patmòs. Otorite women yo te chase l la paske li t ap anonse fidèlman bòn nouvèl la. E nou ka jwenn sa nan Revelasyon chapit premye vèsè 9. Si apot sa, apot Jan se li te dènye apot ki genyen. Sonje byen, te gen 12 apot. Men apot Jan, Bondye te pwomèt li t ap rete an dènye. E reyèlman sa te fèt. E Jan te gen yon sèl mesaj, li t ap pwoklame bòn nouvèl osijè de Jezi Kris. Pèp, gouvènman women an, nou ka di wa Domisyen pa t renmen e mesaj la paske li te pwoklame tèt li kòm Dye e te mande, li te pase yon dekrè pou tout kretyen adore l kòm Dye. Kretyen ki te rete la nan lepòk sa a, yo pa t dakò. Jan te di sèl Dye ki genyen se Jezi Kris. Pou rezon sa a, yo egzile l nan lil de Patmòs. Pandan ke li te sou zile de Patmòs la, Jan te resevwa yon seri de vizyon ki fè fiti istwa limanite. Malgre tout peripesi, malgre tout sa Satan t ap fè pou detwi o fèmen bouch Jan osijè de Jezi Kris, men gade byen, Bondye revele Jan tout sa k ap pral pase nan tan k ap pral vini yo. Li revele tout pou fè yo konnen yo pa bezwen dekouraje. Lè yo te arete Jan, lè yo te arete Jan, Jan te nan lavil Efèz ap travay nan legliz la ak nan antou vil la. Adore, fè adorasyon, anpi ankouraje kretyen a grandi fò dan Lesenyè. Se te la l te ye. Malgre li pa t kapab ankò travay avèk moun ki te nan kongregasyon an, Jan te resevwa yon lòd diven pou adrese liv Revelasyon an, e nou ka wè referans lan, si w gen Bib ou nan men w, nan Revelasyon chapit premye, vèsè 4 a vèsè 11. Si malgre atak malen an, malgre tout fò dyabolik, men Bondye te reyèlman pran defans e li revele tout liv Apokalips la o revelasyon a Jan. Moun ki te nan legliz la te fèk kòmanse santi efè pèsekisyon yo. Omwen yon nonm, pwobableman yon pastè, te gentan deja matrize. Yo gentan tiye misye, yo gentan mete l amò, paske pèsekisyon te tèlman fò nan lepòk Efèz kote Pòl t ap anonse a, malgre te nan prizon, kanmenm, Bondye te ba yo liv Revelasyon an. E nou ka wè referans lan nan Apokalip 20, Apokalip 2, vèsè 13. Nou wè ke bagay la pa t ase, nou kapab di, e tout bagay te reyèlman difisil pou yo menm. Jan menm te egzile. Pou moun legliz Efèz yo, Revelasyon te ofri yon mesay despwa, paske yo te anba pèsekisyon. Anpil nan yo te kòmanse mouri. Bondye, e espwa se Bondye an kontwòl sou tout evènman de limanite imèn. Nou pa bezwen pè, nou pa bezwen ebranle, Bondye an kontwòl. Epi, menm si la mechanste souvan sanble pwisan, jijman Bondye a sèten. Kris la ap retounen nan bèl pouvwa li pou jije e renye. L ap vini e l ap vin jije. Now, se sa ki te mesay espwa pou moun ki te nan vil Efèz yo. Pou nou antre pwofon, an nou pale de doktrin. Lè n ap pale de doktrin, n ap pale de etid kle ki genyen nan liv Revelasyon an. Premye doktrin ò mo doktrinal ke nou jwenn nan liv Revelasyon an se revelasyon. Vrè idantite Jezi Kris la ak benefis travay li a te devwale nan Revelasyon chapit premye, vèsè premye a 22, chapit 22 a 21. Dezyèm mo doktrinal ò mo kle detid se lasentete. Legliz yo te avèti sou peche ak ankouraje sou lasentete. nan Revelasyon 22, vèsè premye. So, Bondye te vle tout legliz ki te nan lepòk yo, malgre pèsekisyon, malgre pwoblèm, pou yo rete apa pou li. Menm jan nou menm, Bondye vle pou nou apa. Gen bagay ke nou pa dwe ladan l. Gen bagay ke nou pa dwe menm patisipe nan yo. Paske nou legliz apa de Jezi Kris. Yon twazyèm mo nou te jwenn nan liv sa a, se sa nou rele mo adorasyon. Se Bondye sèl ki merite adorasyon ak lwanj. Nan Revelasyon 4, vèsè 10 a 11, Revelasyon 5, vèsè 12. Gen anpil nan nou, nou adore lwa, nou adore la relijyon, nou adore TV, nou adore travay, men sèl moun ki digne d'adorasyon et de louange, se Bondye ki toupwisan. E katriyèm mo ke nou wè pou liv sa a, se mo ki sa nou rele eskatoloji. Eskatoloji se yon mo doktrinal, yon mo ke teyolojyen yo repete anpil, senpleman ki vle di etid di dènye tan. Nou wè sa repete tou nan Revelasyon chapit 4, vèsè 1 a 22, chapit 22, vèsè 21. Eskatoloji se etid di dènye tan, tout bagay ki pral pase nan tan ke n ap viv la, e se sa nou wè e nan Revelasyon. Yon lòt bagay ankò ke nou ka pale, nou ka antre an pwofon, ann wè osijè de liv sa, ann wè karaktè Bondye nan liv Revelasyon an. Gen plizyè, lè n ap pale de karaktè konduit li, fason li aji, mo ki relye a pèsonalite li. Premye mo nou wè, Bondye se yon Bondye ki etènèl. Nan Revelasyon 4, vèsè 8 a 10, Revelasyon 16, vèsè 5, Bondye li etènèl. Li se Dye yè, ojodwi e etènèlman. Dezyèm mo de karaktè ke nou wè, Bondye se yon Bondye toupwisan. Revelasyon 21, vèsè 11 a vèsè 23, revele ke Bondye gen tout pouvwa. Anpil fwa nou mete espwa nou nan yon nonm paske nou panse nonm nan ka fè yon bagay. Nou mete espwa nou nan lwa, nou mete espwa nou nan different bagay. Men kite m di w yon bagay. Bondye ke n ap sèvi a se yon Bondye ki toupwisan. Li gen tout pouvwa, pa gen anyen li pa ka fè. Nou wè ankò yon lòt mo ki repete, se Bondye gen, li gen tout pouvwa, li gen, li toupwisan. Nan menm Revelasyon 4, vèsè 11, Revelasyon 5, vèsè 13, Revelasyon 11, vèsè 17. Ankò nou wè Bondye se yon Bondye de sentete. Sa vle di ke sa l di ak aksyon l yo ale. Epi li mande pou nou sen tou, nou mizapa, paske se yon Dye ki mizapa. Nan Revelasyon 4, vèsè 8, Revelasyon 15, vèsè 4, Revelasyon 21, vèsè 27, li se yon Dye ki sen. Sa vle di nou tout k ap sèvi l, nou dwe sen. Nou dwe detache nou di peche. Detache nou de bagay enjistis ki pami nou, de divizyon ki gen pami nou. Men, an nou sèvi Bondye. Yon senkyèm mo, yon senkyèm mo de karaktè ke nou wè, ke Bondye se yon Bondye ki dwat. Sa l di a li dwat. Aksyon l yo dwat. Nan monn sa ke n ap viv la, lè nou gade, moun yo fè nou anpil pwomès, men gade non, pwomès yo pa dwat. Ou konprann? Bondye se yon Bondye ki dwat. Ou konprann? Se sa nou wè nan Revelasyon. Ankò, yon setyèm mo de karaktè, Bondye se yon Bondye ki vrè. N ap wè sa nan Revelasyon 15, vèsè 3, Revelasyon 16, vèsè 7, Revelasyon 16, vèsè 5, 7, Revelasyon 19, vèsè 2, Bondye se yon Bondye ki vrè. Li se yon Bondye de verite. Li se yon Bondye, lè l di yon bagay, sa l di a se sa k ap fèt. E dezyèm bagay ankò, dènye mo kòm uityèm mo, Bondye se yon Dye de kolè. Li pa sèlman yon Bondye damou. Anpil relijyon di, well, li pa panse ke Bondye ap jije latè paske Bondye se yon Bondye damou. Bondye pa sèlman yon Bondye damou, li se yon Bondye de kolè. Jijman l ap vini sou limanite. Se sa k fè m ankouraje w si w ap travèse yon moman difisil petèt avèk bòs ou, petèt avèk mari w, madanm, nenpòt difikilte ke w ap travèse, pran kouraj. Paske jij la, l ap vini pou jije. E lè l jije, jije ak dwati. E jijman l yo ap an kolè. Se sa l ye paske se yon Bondye de kolè. So, an nou pa jwe avèk Bondye. An nou pa jwe nan legliz. Yon bagay, dènye pwen ke m vle touche avèk ou pou nou fini, an nou wè Kris nan liv Revelasyon an. Nan lè nou li liv Revelasyon an, nou wè Jezi Kris te vini triyonfalman. Li revele triyonfalman nan liv la. Li te pwoklame tèt li kòm yon Dye toupwisan. Se la nou jwenn mo omniprezan, omnisyans, omnipotan. Li toupwisan. Se sa mo a ye, se omnipotan. Nan Revelasyon chapit premye vèsè 8, nou wè Dye se yon Dye ki omnipotan. Li gen tout pouvwa. Sa se youn nan bagay ki deklare Kris nan Revelasyon. Dezyèm mo ankò nou wè se Alfa Omega. Pli ta n ap pale w de kote mo a soti, estimoloji mo a, sa vle di sous mo a, men mo a vle di li se kòmansman e se lafen. N ap wè sa ankò nan Revelasyon chapit premye, vèsè 8, Revelasyon 21, vèsè 6. N ap wè ke Bondye li Alfa e Omega. Li se yè, ojidwi e etènèlman. Pa gen tankou l. Menm sa l te kapab fè, li fè yè, te fè dan le pase, li ka fè l kounye a. Twazyèm mo nou wè, nou wè ke Bondye an Kris rele Lion de la tribu de Juda. Lion de la tribu de Juda. Nan Revelasyon 5 vèsè 5, nou wè li te rele Lion de Juda nan Revelasyon 5 vèsè 5 tou. E ankò nan senkyèm pwen nou wè ke li rele Lanyo Bondye nan Revelasyon 5 vèsè 6, nan Revelasyon 22 vèsè 3. Pawòl Bondye li rele tou Pawòl Bondye nan Apokalips 19 vèsè 13. Sa vle di pawòl la, Bib la, se Dye menm, se Kris menm. Lè nou etidye, nou etidye Kris, nou etidye sa l vle, nou etidye volonte li pou lavi nou. E dènye mo, kòm setyèm mo ki nou wè, li se Wa dè wa, chèf de tout chèf. Wa Domisyen panse se li ki chèf. Men Jezi Kris se li ki Wa dè wa, chèf de tout chèf. Se sa k fè m pa pè okenn moun lè m ap sèvi Jezi Kris. M respekte pozisyon yo, m respekte fonksyon yo, men sèl moun ki chèf tout chèf se Jezi Kris. Ka li gen pou vini. Talè konsa, se sa k fè tèm nan vle di tan an li pwòch. Talè konsa, tan de gras la gen pou fini. Ou menm k ap sèvi Lesenyè, sèvi l, pa dekouraje, pa febli. Petèt w ap travèse moman difisil, gen maladi sou kò w, gen tout bagay k ap wonje lavi w. M di w konsa, pa pè, paske talè konsa, Wa dè wa a gen pou vini. E sa fè nou konnen nou fè pati yon wayòm. Nou pa fè pati yon relijyon. Nou fè pati yon wayòm, e se wayòm Bondye a. Ke Bondye beni w. Sonje byen, non mwen se Pastè Ernest. M kontan pou m avèk ou, pou m pataje liv Apokalips la. N ap di w, seyans lan poko fini. Nou gen 8 mwa pou nou etidye l. Sa se twòk, nou ka di, sa se twokèt la, chay la dèyè. Nan, si w ta bezwen ekri nou, nou gen Facebook, ou kapab fè sa, se God Kingdom, God Kingdom Embassy, ou kapab tcheke nou la. Si w ta renmen al nan, rele nou, telefòn nou se 786 447 10 11. Non mwen se Pastè Ernest, ke Bondye beni w, a la pwochèn. Bye.